N ap salye chak moun k ap tonbe sou videyo sa. Èske w janm poze tèt ou kesyon pou w di, ben, ki diferans ki genyen ant yon majistra e yon vis majistra? Ki travay yo? Kiyès nan yo ki gen plis pouvwa? Ki wòl yo? Sa yo fè? Ebyen, anndan videyo sa jodi a, w ap aprann plis. Ebyen, yon majistra se premye manm nan yon vil oubyen yon komin. Se majistra ki jere zafè administrasyon vil la. Se li menm tou ki reprezante vil la devan Leta ensi ke devan piblik. Wòl majistra a se sipèvize sèvis piblik vil la. Pa egzanp, pase lòd, lapwòpte, èske vil la pwòp, èske vil la gen sekirite ladan l, èske moun yo vrèman, èske w konprann, èske yo santi yo an sekirite nan vil la, èske vil la vrèman sekirize, tout sa se wòl majistra. E senbòl majistra li menm se biwo l oubyen drapo vil la. Kounye a ou pral di m, e vis majistra li menm, sa l fè? Ebyen vis majistra a se dezyèm moun ki pi enpòtan nan vil la oubyen nan komin lan. Se li menm ki jere zafè administrasyon vil la. Li ede majistra a travay. Sa vle di li travay ansanm ak majistra. Si gon yon reyinyon enpòtan, majistra pa ka prezan, vis majistra a se li menm ki ranplase majistra a. Ou konprann, li travay ansanm avèk majistra a. Senbòl vis majistra li menm se biwo administratif la avèk dokiman ofisyèl. Sa vle di vis majistra a li gen mwens senbòl. Ou kapab wè ke majistra konsa epi vis la konsa. Ok, mwen te kontan jodi an pou m te pote tout ti detay sa yo pou ou anndan videyo a. Silvouplè, pataje videyo sa pou mwen, abòne, e konsa ou kapab ban nou plis ankourajman pou nou kapab pote plis detay de chak bagay. Petèt ou ta poze tèt ou kesyon, m vle konnen sa, m pa gen tan pou m fè rechèch, ebyen nou menm nou al chèche l, nou pote ba ou. Yon fason w ka ankouraje nou se lè ou ede nou pataje videyo an, ou abòne avèk chanèl yo, epi ou pèmèt ke travay lan kapab grandi, nou kapab wè vrèman ke ou la avèk nou. N ap wè nan yon pwochen videyo. Babay.